Ayisyen fin peri anba lavi chè. Chak jou anba do pou fè bè. Men fòk sa chanje. Pèp la bouke soufri tande. Nou bouke al nan peyi etranje. Nou gen potansyèl pou n fè bagay yo vanse. Oh. Limen limyè. Limen limyè pou mwen, oh. Kòman w ye? Hola. Kòman komès la ye? Pa manyen. Pa manyen, pa manyen. Pale, pale, ap tann. Tout moun ki la ap jwenn yon bagay. Nou dwe ekate nou. Nou konnen yon maladi deyò a. Non, fò nou ekate nou. Mwen menm lan zòn nan, e m ap jwenn sipò premyè dam nan ki se Martine Moïse, e li toujou konnen nou lan zòn nan, e m ap rete close ansanm avè li, kote ke l ap ban nou sipò, mwen menm tout sa m kapab fè bò isi an pou m sipòte, sitou nou menm lan zòn nan. Paske nou tout la, se yon sèl nou ye, malgre pwoblèm yo difisil, m konnen, e nou tout se yon sèl. Donk, mwen salye nou. Se sa k fè nan non premye dam nan, nan non PDG a, nan non Wilner Etienne ak tout staff Team Leo, jodi a, nou konnen doulè nan vant lan. Nou konnen grangou nan vant lan pa dous. Sa k fè, nou met tèt nou ansanm. PDG a fè tout kontak ki genyen, tout sa l jwenn, se pou l bay bò lakay li. Li pa ka ap mache bay deyò, epi pou bò lakay li ret konsa. Nou pa kontan? Nou pa PDG a? Nou pa premye dam nan? Bat yon bravo pou li mwen si n kontan. Travayè sosyal nan tout komin Taba e lòt katye vwazinay nou yo, nou pa konn pè e nou p ap janm pè, n ap mache fè tout sa ki bon. Paske prezidan Jovenel, premye dam nan, m bat bravo pou yo, paske kounye an la, yo panse avèk pèp ayisyen an. Bon, m ap salye tout moun ki la, mwen di nou byenveni. Sa ki ap fèt la jodi an, se pa yon gwo bagay, men se jès la ki konte, menm jan nou toujou di l tout kote. PDG Yves Léonard ansanm avèk premyè dam nan ki toujou panse ansanm avèk nou pou voye ti tchotcho sa pou nou. Se pa yon bagay ke n ap fè kounya pandan gen pandemi an, men se yon bagay ke nou toujou ap fè tout tan, e kounya la nou panse ak zòn sa la. Mwen di tout moun mèsi paske aksepte vini patisipe ansanm avèk nou, e pwochèn fwa m panse ke ka gen plis bagay. Mwen di nou mèsi. Mwen menm jodi an, se avèk, m te ka di w kontantman, paske toutan mwen rantre la, pou nou vin pataje ti pe sa nou genyen. Jodi an nou bay diri an, se pou nou ka kenbe paske yo di nou pa sòti. Sa ka rive ke gouvènman pran lòt mezi nan jou k ap vin la, an fonksyon de gravite kesyon an, pèsòn pa ka pran lari. Fòk ou gen yon bagay lakay ou pou w siviv. Nou espere ke bay gan, nou espere bay mas, pou ke nou menm, si bagay la vin pli grav, pou n kapab omwen fè fas avè l. Aktivite sa PDG Yves Léonard ap fè nan zòn nan, m pa konnen sa w panse de li, kijan w konprann li. Nan moman sa yo di moun pa sòti, moun pa pran lari, rete lakay ou, m konnen bagay la di pou popilasyon an. E PDG Yves Léonard vin nan zòn nan la, li vin ap fè, li vin ofri popilasyon an ti jès sa. M pa konnen sa w panse de aktivite sa. Bon, se yon trè bèl inisyativ, se yon trè bèl aktivite kote ke tout moun bloke, yo pa ka sòti e gen moun k ap viv o jou le jou. PDG Léonard pran inisyativ sa a jis pou bay moun yo yon ti goute toujou. Epi n ap tou remèsye tou premyè dam nan tou ki kanpe tou, ki konprann sitiyasyon pèp la epi k ap ban nou yon ti bagay toujou. N ap tann sa toujou plezi.